Byenvini nan swit fòmasyon kijan pou retire ID sou nenpòt Android. Nan fòmasyon presedan yo, nou aprann yon pakèt pakèt bagay. Donk nou nan seksyon 7 ki se nevyèm pati fòmasyon sa. Donk kounye a nou pral aprann konnen kòman pou nou monetize konesans sa ke nou aprann nan. Aprann se pa sèlman pou di wi, m aprann tèl bagay, mwen son chèf, mwen son sesi, mwen son sela, piske m aprann sa, m fò pede pale nan tout lari. Men li enpòtan e ke sa ke ou aprann nan, ou ka fè lajan ansanm avèk li. Sa se rezon prensipal fòmasyon an. Men avan tout choz, nou konnen ke fò mwen pase ansanm avèk piblisite yo. Li trè enpòtan pou ou menm ki jèn pou aprann marketing digital, marketing relasyonèl, men li pi enpòtan toujou lè ke ou konnen ti enfòmatik ou byen, sa vle di ou konn Excel ou, konn Word, PowerPoint, epi ou konn Windows ou plis Outlook. Donk, poutèt sa, mwen kreye yon lekòl ki pa chè, ou kapab ekri kounye a nan nimewo sa ki se 46 16 27 35. Donk, ou menm ki renmen fòmasyon an, ki kontan dèske mwen pibliye li pou janvye 2024 lan, ebyen, ou kapab, kòman m te kapab di sa, sponsorize fòmasyon an. Donk, nimewo MonCash lan, li tou nan deskripsyon videyo an, e se li menm ki sou flyer sa, ki se 46 16 27 35, pou mete an avan chanèl lan. Donk, ou bay sa w genyen. Men si ke nou chak ki la, ki wè videyo an, te kapab bay 500 goud, li t ap mye, e nou t ap ankouraje plis pou nou peye lòt moun ki fè pati de antouraj nou yo pou yo kapab kreye plis videyo pou nou menm ki bezwen e pou nou kapab ale pi lwen. Dezyèm sa ki genyen nou konnen ki trè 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 enpòtan ankò, se trading. Donk, anpil nan nou renmen trading, anpil nan nou ta vle konn trade. Donk, lè ou pase sou entènèt la, ou toujou wè ti baton monte desann sa yo. Men w toujou ap poze tèt ou kesyon, kòman sa mache, kijan moun fè kòb ladan? Ebyen, li fasil pou fè kòb ladan. Donk, se konnen pou konnen. Se pou rezon sa, nou kreye lekòl lan pou ou. Depi ke ou moute sou sit sa, www.cheminlajan.com, ou ekri nan chat lan, ou di se Mister Lepan ki refere w, epi ou achte fòmasyon w san oken pwoblèm. Donk, nou prale dirèkteman nan aktivite pa nou. Donk, nou pral pale de monetizasyon. Anpil moun toujou ap di, kijan yon moun ta fè konn retire ID, bagay sa yo, epi ki kòb li ka fè ansanm avèk li. Petèt ou pa t konnen, mwen menm m pral di ou ke ou kapab fè yon pakèt pakèt money ansanm avèk li. Admeton ke ou chwazi di w ap retire ID avèk minimòm 300 dola ayisyen. Donk si pa jou ou retire yon ID pou yon mwa, w ap fè 9000 dola ayisyen. Donk kòb sa ki ap plis ke yon moun ki ap travay nan yon bank, e li ap plis ke yon pakèt lòt moun ki fè biznis. Pandansetan, si ke ou retire 10 ID pa jou, w ap fè 3000 dola pa jou. Donk 3000 miltipliye pa 30, ki se 30 jou, w ap fè anviwon 90000 dola ayisyen. Men avan tou, fòk ou konnen kisa pou fè. Donk nou konnen tan pa anpil e ke videyo se 10 minit. Ok, monetizasyon. Aprann repare telefòn ak kòmanse yon biznis nan domèn nan ka yon bon fason pou fè lajan. Donk, fè lajan, ou konnen se kreye yon bagay. Depi ke ou kreye yon bagay, ebyen, w ap fè lajan avè l kanmenm. Pa jodi, pa demen, piske w ap jwenn yon moun ki bezwen sèvis lan e w ap ba li l. Men li kapab pran tan ak devwa, men kèk etap pou kòmanse. Ok, donk, anpil nan nou konnen kòman pou nou fè biznis telefòn deja, se jis al achte telefòn yo, achte chajè, achte X, achte Y, epi vann. Men nou menm, nou gen metòd pa nou, ke nou menm nou ap aprann nou. Premye metòd lan se fòmasyon ak konesans. Kòmanse ak aprantisaj sou konstriksyon ak reparasyon telefòn mobil. Ou ka swiv kou nan yon lekòl oswa aprann tèt ou atravè resous online. Menm jan videyo sa li kreye, ou kapab aprann nan videyo sa epi ou menm w al kreye pwòp biznis pa ou pou fè pwòp kòb pa ou. Donk, menm konesans sa yo ke ou pran, ou kapab mete li nan fason pa ou, ok, epi ou al fè fòmasyon ansanm avèk li. Donk, ou monetize li, ou di bon, m fin aprann, kounye a m pral aprann lòt moun e ke kòman pou yo fè menm travay lan. Epi ou gen dezyèm pati an ki se ekipman avèk zouti. Achte ekipman avèk zouti nesesè pou reparasyon telefòn, tankou tounvis, tounvis espesyalize, chwazi mikwoskòp, kab USB, elatriye. Donk, si se telefòn ou pral deside ranje, ok, ou gen dwa di ke ou menm w ap mete kò nan pati sa pou ranje telefòn, ebyen w ap bezwen materyèl pou ranje telefòn, w ap chèche yon andwa, swa ou anfèmen yon kay oubyen ou fè yon tab, jan moun yo konn fè li an. Donk, si ke ou menm ou fè li konsa, ebyen ou pral bezwen bay bon sèvis pou jwenn bon kliyan e ke ki ap peye ou nòmalman pou biznis lan. Epi, w ap bezwen pwomosyon, ou kapab kreye yon sit entènèt oubyen yon chanèl YouTube pou pataje enfòmasyon jan ke mwen menm mwen ap fè l lan. Ou kapab ofri sèvis ak reparasyon, ok, pou tout moun ki bezwen e swa yon sèvis kòman pou yo retire ID, swa yon reparasyon nan telefòn. Ou kapab fè plizyè lòt bagay ankò. Men sa ki pi enpòtan, se pa sèlman kreye pou repare telefòn devise, men ou kapab lanse yon biznès kote ke ou chwazi di w ap retire ID sèlman sou Samsung, iPhone, tout kalite telefòn. Ebyen, si ke ou fè piblisite an sou Facebook oubyen sou YouTube, jan ke mwen menm mwen fè videyo an, epi ou fikse yon pri, epi ou kòmanse jwenn kliyan, ebyen w ap fè yon bon ti kou kòb. Jan ke m te moutre li nan kòmansman videyo an. Donk, si ke ou di, mwen menm, m ap lanse nan sa, ebyen, ou fè biznis lan bò lari, ou mete afich ou, epi ou di sa, ou menm di ke ou retire kòd SIM, ebyen, ou kapab itilize menm metòd ke m ba ou yo pou retire ID, swa sou laptop, swa alamen. Donk, si ke ou di, pa egzanp, tout Samsung nèt an jeneral, ou retire 300 dola, donk, gen jou ki ap gen lavant, gen jou ki p ap gen lavant tou. Donk, ann di ke si nou jwenn yon jou ki ap gen lavant, ok, donk, nan menm jou sa, ou fè 10 telefòn a 300 dola. Donk, nan menm jou sa, ou kapab rantre lakay ou ansanm avèk 3000 dola. Etan done ke gen moun ki ap toujou mande rabè, an nou di ke nan 3000 dola, ou retire anviwon 700 dola. Piske w ap fè yon pakèt rabè, donk ou fè 2300 dola. Donk, ou rantre lakay ou avèk 2300 dola. Retire ID sou Android, li bay anpil, anpil kòb. Donk, gen moun la k ap gade videyo sa ke m fè kòb ansanm avèk yo e ki pa pwòch mwen. M fè kòb online, m fè kòb fizik. Donk, pou moun ki rete bò lakay mwen, mwen ranje telefòn pou retire ID pou yo, yo peye m. E pou moun ki pa rete pwòch mwen, mwen ba yo metòd kòman pou yo retire ID an e yo peye m pa MonCash. Donk, ou menm, ou kapab fè menm jan. Konsa tou, ou ka deside di, bon, bò lakay mwen, m ap deside fè sa. E li vrèman, vrèman rantab. Si ke ou pa kwè, eseye. Lanse, di bon, ok, m ap eseye. Men, m ap pran nimewo Mister Lepan, ki se 46 16 27 35. Ok, lè ke m lanse, pou m di li, men konbyen revni ke mwen fè, men sa li rapòte m, men sa li rapòte m. Paske, pa gen ti metye, pa gen jan moun yo konn di, e se yon ti metye, bagay, li p ap bagay vre, li p ap X, li p ap Y, donk se lanse kanmenm, piske depi w lanse, ou kòmanse fè kòb, moun ap konnen w, lòt moun ap mennen lòt moun pou ou, ebyen w ap fè yon maksimòm pwofi. Donk, yon biznès, lè ke li lanse, se pa premye fwa li lanse a, li pral ba ou yon milyon dola, oubyen li pral ba ou 100 000 dola, oubyen li pral ba ou 1000 dola. Li ka fè 1 an lanse, li poko janm ba w yon dola, men 1 an 1 mwa pli ta, li ba ou dè milye de dola, rive jiska milyon dola. Donk, ou dwe gen pasyans, ou dwe aprann byen sa ke w ap aprann nan, epi pou kapab lanse san okenn pwoblèm. Mentnan, si ou deside ou aprann byen sa ke ou aprann nan, epi ou lanse, ou kòmanse gen kliyan patou, ou ap peye lojisyèl, ou ap retire kòd sou Android, ou ap retire sou iPhone, ou ap retire kòd sim, donk w ap fè yon pakèt, pakèt pwofi. Donk, si ou vle reyèlman lanse, ebyen se depi jodi an, lòske ou fin gade fòmasyon sa, ou di bon, mwen gentan nan nevyèm pati, ebyen mwen pral kòmanse aranje m pou mwen lanse e pou mwen fè kòb kòmsadwa, jan ke coach lan di an, ki se Mister Lepan. Epi m ap fè zanmi m abone ansanm avèk chanèl Mister Lepan, paske se vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Epi, ou pataje li avèk zanmi w e ou pran eksperyans sa pou al fè yon pakèt lajan ansanm avè l. Si mwen te egoyis, m t ap fè w peye fòmasyon sa minimòm 50 dola ameriken. Etan done ke mwen pa egoyis, mwen chwazi lage li sou chanèl lan gratis. Se poutèt rezon sa mwen mande ou pou ou menm pou sponsorize fòmasyon sa nan valè ou santi w kapab e fè zanmi w jwenn fòmasyon an pou yo kapab fè menm jan. Pa bliye abone ansanm avèk chanèl lan, pataje li avèk zanmi w, epi rete tann dènye videyo an pou kou an fini. Mèsi paske w chwazi swiv fòmasyon sa e w pataje l avèk zanmi w. A plis pou lòt videyo yo.